Bonswa tout moun, se ankò avèk nou Sarah Jean François. Mwen di nou byenveni nan dezyèm sòti Church of Glory Promo. Jodi a, nou pral resevwa yon antite. Li se yon mizisyen, li se yon predikatè, men jodi a nou pa pral rankontre l antanke sa yo, nou pral rankontre l antanke antreprenè ki ap evolye nan yon sistèm ki yon ti jan difisil ke nou menm, mwen menm, pa janm dakò aksepte. Jodi a li pral pale nou de network marketing e li pral fè nou wè nan ki pwen sa vrèman mache. M p ap rete anpil kòm dabitid, m ap tounen touswit pou nou kapab rankontre avè l e aprann plis de li. Kòm anonse, kòm di nan entwo an, mwen gen plezi jodi an pou m gen avèk mwen Mesye Dorcélus Métellus, ki jan m te dekri non an, se yon mizisyen, yon predikatè. Men jodi an nou p ap resevwa moun sa a. Se antreprenè lan n ap resevwa. Se network marketer lan ke n ap resevwa. Se li menm ke mwen gen sou plato an avèk mwen e ke m ap akeyi kounya la nan Church of Glory Promo. Bonsoir Mesye Dorcélus. Bonswa sè Sarah, kòman w ye? Trè byen gras a Dye. Se trè byen, se trè byen sa. M kapab di mwen trè eksite di fè ke m kapab la jodi a ansanm avèk ou, jisteman pou nou kapab pale de rezo maketing ke m ap konstwi depi byen lontan. Eksitasyon an pataje, li vrèman pataje. E pou m di w ke mwen menm tou li se yon plezi pou mwen pou nou ekspann e sa w konnen, sa w viv, paske Network marketing se pa bagay ki fasil e, alò, ki pa fasil non, m t ap di, ki pa fasil a aksepte. Donk, mwen kontan jodi an pou m resevwa yon moun ki fè yon eksperyans ladan l e ki reyisi l, ki ede yon pakèt lòt moun antre ladan l e ki reyisi tou. Jodi an, m ap mande w pou w pataje avèk nou koneksyon w nan network marketing, kijan w rankontre avè l, e kisa k te lyen an. Wi, se trè enpòtan. Trè bèl kesyon, m apresye sa. Donk, network marketing, mwen renmen li anpil. Mwen fè eksperyans nan network marketing plis ke 16 an, m ap fè network marketing. Mwen renmen li. Mwen renmen li, nimewo 1, rezon k fè m renmen l, se paske li pèmèt ke m, li konekte m avèk moun. Efektivman, il est vrai ke m genyen plizyè karyè pwofesyonèl, m lisansye nan plizyè branch pwofesyonèl. Donk konsa, men network marketing, lòt lisans ke m genyen nan lòt domèn yo, lè m fè kòb avè yo, donk se mwen menm pèsonèlman kòb la vin jwenn. Donk m pa jwenn opòtinite pou m ede lòt moun. Paske daprè lalwa, lè ou gen lisans nan yon domèn, si yon lòt moun, menm si se yon lòt moun ki refere w, ou fè kòb la, ou pa ka pataje l ansanm avè l, si leta konnen sa, y ap pran lisans la nan men w. Il fo ke lòt moun nan ta lisansye nan menm domèn nan ansanm avè w. Donk, so far, avèk network marketing nan, li ban m opòtinite kote ke m ka ede lòt moun fè pwogrè, avanse ladan l menm jan ansanm avèk mwen. Sa ke m rejwi de network marketing nan, se paske avèk network marketing, kèlkeswa objektif ke w genyen, li kapab ede w a reyalize rèv ou. Kapab konkretize rèv ou, non sèlman ou menm, men ou jwenn opòtinite osi kote ou ka ede lòt moun reyalize rèv yo. E se nan pati sa a ke m te vle nou rive menm nan. Se nan pati sa a ke m te vle nou rive paske lè w di moun nan kijan yo te fè w apwòch la ou menm pou yo te konvenk ou anvan ke nou avanse? Ah, gen yon trè bèl kesyon. E apwòch la, kòman ke yo te fè l a mwen menm? So, e yo te di m ke, di fè ke bon, m te toujou gon moun ki, m toujou gen rèv, m toujou gen kèk gwo pwojè, bagay m bezwen reyalize. Alò, zanmi ki te rapwoche m network marketing pou la premyè fwa, padon, li te di m ke, ki rèv ke m genyen. Avan ke nou tonbe dirèkteman nan Melaleuca, sa ke mwen bezwen konnen, èske ou menm, premye fwa ke yo t ap fè w apwòch sou kèlkeswa network marketing, nan avantaj ke li te ofri w, etc., èske ou te konvenki dè la premyè fwa? Non, pou la premyè fwa, non, mwen pa t konvenki pou la premyè fwa, lè zanmi an fèk di m sa. Li te voye m al reflechi. Youn ou de jou m reflechi. Epi m al reflechi, m al imajine pou m wè èske sa m ap fè yo, èske yo kapab vrèman ede m reyalize rèv mwen. Donk lè m te reyalize ke sa m ap fè kounye la, donk yo p ap ede m reyalize rèv mwen, e pa gen mwayen pou m ede lòt moun. Aprè sa, m te detèmine pran desizyon m antre nan fè network marketing. Paske pati sa, se li menm ki yon ti kras pi difisil. Se konvenk moun nan de sa k ap bon pou li an. Konvenk li ke sa w ap di l lan se reyalite l ye. Moun nan pa, li pa konvenki ke sa w ap di l lan se yon reyalite. Mwen menm, pèsonèlman, lè yo, plizyè fwa yo fè m apwòch de network marketing, pou mwen se yon bagay ki just rete nan lè an men k pa ateri. M ta renmen ke nou rive nan pati monetè lan, nan pati finansye an. Pa egzanp, gen plizyè tip de network marketing. Genyen se lajan yo fè w fè, genyen tou se lòt bagay. Men pa egzanp, lè y ap fè yon apwòch sou network marketing, sa ki fè w genyen kòb, lè y ap di w ou fè w chanje vi w, ou ka reyalize rèv ou, ou pa bezwen second job, ou ka just fè network marketing. Pou mwen, lajan sa pa janm, li p ap rive nan men m vre. Donk, m fè eksperyans lan. Men m ta pi renmen tande l nan bouch ou. M panse l ap pi konvenkan nan bouch ou pou eksplike moun yo ke se yon reyalite li ye. Vwala, mwen ka konprann sa. E avan pou w ta ka konvenki, ou gen dwa pa konvenki, asèpte menm lè ke moun nan prezante w network marketing nan, men menm lè ke l ta di w tout fason ke ou ka reyisi ansanm avèk li ladan l. Donk, bon, li mande yon objektif, se yon desizyon ke ou kapab pran pou antre pou fè network marketing nan. Nou ka konprann ke gen plizyè lòt konpayi ki pa kenbe pwomès yo. Donk, pafwa lè w fè network marketing nan, pafwa li pa soti de ou menm, men gen kèk konpayi ki pa kenbe pwomès yo. Donk konsa, lè w jwenn yon network marketing, donk ou reflechi byen, donk yo gen yon sistèm, yo gen yon platfòm ke pou fè, donk se fè sistèm nan, epi kapab di, bon, premye bagay ou kapab fè, donk se priye Bondye dayè, epi Bondye li menm l ap kapab ede w kòman pou atenn objektif nan network marketing nan. Donk se jwenn yon konpayi ki ka kenbe pwomès. Mesye Metellus, èske ou menm, nan tout rezo de network marketing ki ofri w posibilite kòmsi pou rantre lajan, èske ou reyisi rantre kòb lan tout bon? Kòb la vin nan men w, ou manyen l, ou santi l, ou achte avè l tout bon? Wi, pozitivman, m kapab di wi, paske network marketing yo, kòm mwen di deja, yo toujou gen yon sistèm. Depi w swiv sistèm nan, w ap reyalize kèlke choz kanmenm. Mwen menm, kèlkeswa network marketing, depi m di wi, m asèpte, sa mwen fè pou m kapab, m jisteman aprann sa yo di pou m fè a. Mwen fè li, epi m pa janm pa reyisi, m toujou resevwa yon bagay kanmenm an retou, paske m fè egzakteman sa sistèm nan di a. Donk se sa pou kèlkeswa moun e sosyo rezo k ap tande nou la, donk kèlkeswa moun w ap fè yon network marketing, se fè sa sistèm nan mande. Mwen byen kontan ke ou mete presizyon sa, paske kontrèman avèk yon pakèt lòt moun, donk mwen menm mwen enkli ladan l tou, lè yo te konn ap ofri m fè network marketing, jan yo te konn ap di m kòb lan fèt fasil la, m te panse se kòmsi se rete m t ap rete epi lajan t ap koule vin jwenn mwen konsa. Se jan mesye Metellus di an, se swiv sa sistèm nan mande w fè. Jodi an, mesye Metellus gen yon egzanp vivan de rezo network marketing. Gen yon konpayi li menm li ka temwanye pou li ke li vin ofri nou jodi an. E nou kapab gade sou kote ekran an, nou gen yon seri de pwodui ke nou ekspoze. Donk, mesye Metellus, mwen ba w tout dwa nan Church of Glory pou prezante konpayi sa a, sistèm nan, ensi ke pwodui ke li ofri nan network marketing. Byen sè Sarah, mèsi anpil. Donk, konpayi ke m kapab pale ansanm avèk nou aprè midi an, sa se yon opòtinite ke li ye. Konpayi sa a, li rele Mela Luca. Se yon konpayi ki la depi 1985. Mela Luca, li kouvri tout Etazini an nèt, tout state la, e osi byen ke li nan 19 lòt peyi. Sètadi ke plizyè peyi kote ke yon moun ye, ou ka sèvi avèk konpayi ke rele Mela Luca a. Mela Luca gen sèvis pou ou, Mela Luca se yon opòtinite ke li ye pou tout moun ke yo ka benefisye. Mela Luca se yon wellness company, sètadi se yon konpayi ki pwodui de pwodui de kalite pou bon pou sante moun. Sante depi nan kay ou, pwodui nou fè yo, se pa pwodui ki gen pwodui chimik ladan yo, se pwodui de kalite. Tout pwodui konpayi sa fè, ankò yon fwa, se pwodui ki bon pou sante. Se pwodui pou moun ke li ye. E donk, nou renmen a viv nan yon anviwònman ki clean anndan lakay nou, ok. Donk, se sa Mela Luca li menm li bay. Li ede w a jwenn pwodui de kalite pou w kapab clean nan anviwònman lakay ou. Ok, avèk pwodui nou yo, lòske w itilize yo, ebyen se pwodui ki pèmèt ke lè w ap respire yo nan sèvo w, donk li pèmèt ke, ebyen, se pa pwodui ki pral kontamine. Ni gen side effects. Non, pa gen side effect ladan yo. Trè byen, sè Sarah, pa gen side effect ladan yo. Epi se pwodui yo kapab touye tout jèm de maladi ki nan anviwònman k ap soti dan lè, nan e anndan kay la ke w ap respire. Pou nou menm, fanmi yo, epi pou pitit nou. Sa nou gen de pwodui de kalite osi pou po nou. Pa egzanp, nou gen bon savon twalèt, kote ke lè w benyen ansanm avèk savon sa yo, ebyen se ou wè dlo rete sou po w. Èske w konprann? Li trè byen, li pa kite grès sou po malgre w fin itilize savon an. Donk, nou genyen pat dantifris, nou gen tout kalite de pwodui, ebyen pou itilize anndan mezon an. Non sèlman pwodui pou nou clean anndan pou nou menm, kò nou, epi pou clean kay nou, nou gen de pwodui de kalite, pwodui natirèl ki bon pou sante nou osi. Melaloka gen tout sa yo. Se ke sè Sara, lide a avèk konpayi Melaloka a, se de opòtinite ke l ofri. Yon opòtinite ke l ba ou, ebyen pou sèvi avèk yon seri de pwodui de kalite ki p ap kont sante w. Non, donk pwodui nou yo pa sèlman pou clean à la maison, pa sèlman pou benyen, shampoo, lòt bagay pou kò ou, men Melaloka, ebyen, yo fabrike de pwodui osi ki kapab bon pou sante w. Nou gen pwodui miltivitamin. Ok, alò se mwen menm, m sonje lè w te pale m de Melaloka, pou, anfèt, lè m te vrèman ale sou sit lan pou m te chèche, pou m te konnen. Vwala. E sa ki te plis atire m mwen menm se te pwodui sa yo, pwodui sante, byennèt yo. Wi. E m te wè gen miltivitamin, gen plizyè tip de miltivitamin. M te menm wè ke gen pwodui pou, m pa sonje vrèman non, pwodui pou sèvo, Wi, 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 gen yon pwodui pou pwostat. Men èske pwodui sa yo, èske yo rekoni, èske se doktè ki fè yo, ki jan de pwodui yo ye, a kisa yo fè yo, etsetera. Paske nou rive nan yon è kote nou wè tout moun yo pòte plis vè la chirurgie esthétique, yo plis ap pran dot medikaman pou kò yo, epi mwen wè ke Melaleuca ofri yon pakèt miltivitamin, mwen wè gen pou fi ki bezwen ansent, mwen wè gen medikaman, pa egzanp nou genyen Peak Performance lan, pou moun ki ap fè spò, pou mwen wè yon pakèt bon medikaman ki te ka kòmsi enterese moun ladan l san ke w pa bezwen gen rekou a la chirurgie esthétique. Donk m panse ke sa li trè enpòtan. Donk mwen menm m vrèman enterese a miltivitamin yo. Donk m ta renmen w ban mwen plis enfòmasyon sou konsepsyon medikaman sa yo, byen ke m te wè gen de videyo sou sit lan etsetera. M ta renmen gen plis eksplikasyon. Egzakteman. Wi, pwodui nou yo se son de pwodui ki fèt a baz de fèy. E trè enpòtan, mwen menm osi m itilize pwodui yo. Pwodui ki gen nitrisyon ladan yo, ki gen pwodui de vitamin ki bon pou sante nou. Pwodui Melaleuca yo, pwodui de vitamin sa yo, ou ka jwenn yo nan lòt magazen, se vre, men guess what? Se pa menm flavor. Yo ka gen menm non, men se pa menm kalite ke yo ye. Èske w konprann? Paske gen fake name, gen non ki pa vrè non, e gen non ki egzakteman vrè non an. Donk, pwodui nou yo se pwodui ki sètifye dan laboratwa. Ok? E se pwodui sa yo se sèl Melaleuca w ap jwenn ebyen ki genyen yo. Ou ka kòmande, ou ka jwenn lòt kote menm non an men kalite a avèk jan ke yo fè l, avèk jan de fèy ke pwodui sa yo fèt la, donk ou p ap jwenn yo lòt kote. Se son de vitamin ki vrèman bon pou lasante. Donk konpayi a tèlman konnen ke pwodui a gen efikasite ladan li, yo ba w garanti 3 mwa. Ou kapab itilize pwodui a, e si w ta reyalize ke ou pa renmen l, ou kapab retounen pwodui a konpayi nou an, e konpayi a ap ranbouse w lajan ke w t achte l la. Sa ke se garanti. Ok, Mesye Metellus, donk m panse ke jan w sot fè elòj pwodui sa yo, mwen si ke gen moun k ap gade videyo sa ki vrèman ta renmen achte yo. Wi. E si gen yon moun ki ta vle, m pa konnen, achte yon pwodui, oubyen bezwen, m pa konnen, rantre nan Melaleuca, se kisa pwosesis la ye? Ok, trè enpòtan. Li trè senp. Avan ke m reponn bèl kesyon sa a, Melaleuca ofri 2 opòtinite. Yo ba w aksè si w vle rete yon kliyan sèlman, w ap sèlman jwenn avèk distribitris la. Ou ka vini yon manm, yon prefere manm, ou di mwen ou kapab devni osi yon distribitè. Pou w vin manm, li trè senp, ebyen w ap jwenn avèk yon ajan tankou mwen, tankou Sè Sara, kòm yon independent executive marketing, ou jwenn ansanm avèk li, e li ou ba l done ou, donk li menm l ap kapab enskri w nan òganizasyon an, oubyen li voye done l ba ou, e otomatikman ou kapab aplike ou vin yon manm prefere pou Melaleuca. Lèske ou se yon manm prefere, ebyen ou genyen de 30 a 50 pousan mwen chè ke ou peye pwodui an. Epi oswi, answit, si w kenbe relasyon sa a ant ou menm avèk Melaloka, tanzantan ou fè yon ti acha jis pou kapab kenbe account ou an aktiv, membership ou a aktiv nan sistèm nan, de fason ke nenpòt lè ou chwazi pou fè acha a yo menm, ebyen y ap toujou konsidere ke pou yo ba ou de 30 a 50 pousan discount an sou kèlkeswa sa ke w achte. Donk se fason ka ou kapab vini yon manm. Ou konnen ke nan plizyè lòt òganizasyon, lè w antre, yo mande ke fò w genyen yon card pou w kapab gen aksè pou yo kapab rekonèt ou nan sistèm nan. Men la nou ka, ebyen yo chaje yon sèlman grenn dola. Yon dola sèlman w ap peye pou kapab vini yon manm nan Melaloka. Lòske ou manm, ou gen aksè, ou gen privilèj, ou gen opòtinite pou w al gade sou sit entènèt la tout kalite pwodui ke nou genyen. E lè w fè chwa pou w achte pwodui sa a, ou gen 30 a 50 pousan ou peye mwen chè. Epi ou gen kado osi konpayi a ap ba ou lòske ou kenbe membership la ansanm avèk yo, avèk konpayi a. Donk, gen kado konpayi a kapab ofri ou. Pa egzanp, ou gen dwa achte pou yon 100 dola pwodui, epi yo fè w konnen ke yo ba w 20 dola, 30 dola, 40 dola pwodui meyè kalite e ou pa peye pou sa. Donk, tout se avantaj ke yo genyen. Sa se pou moun ki manm. Donk, lè w chwazi pou vin manm lan, ou peye yon grenn dola pandan mwa sa a, m kapab di nou apati de, si nou ta, se mache kout pran devan. Si w ta vle vin manm la, aprè nou fin tande videyo a la, ou kontakte distribitè nou, sè Sara. Donk, ou vle vin manm, se yon grenn dola w ap peye jiska 30 novanm mwa sa a. E aprè sa, se, l ap toujou pa pran yon grann choz toujou. Se 19 dola ou pral peye pa ane. Vwala, ok, pou kapab kenbe relasyon sa a, zanmitay sa a avèk konpayi Melaloka a chak fwa lè w achte pou ou kapab genyen discount nan konpayi a, ou peye mwen chè, ebyen konpayi a gen yon barèm, yo gen yon doktrin, yo gen yon polisi. Polisi a se ke chak mwa ou fè yon ti acha a yo menm, ou fè yon total de 35 pwen yo mande. Kisa k 35 pwen an? 35 pwen an se chak grenn pwodui ke w chwazi nan òganizasyon an, yo ba w yon pwen pou li. Gen gen 2 pwen, gen gen 10, gen gen 15, gen gen 20, depi l rive 35 pwen pou mwa a, èske w konprann? Donk, sètadi ke membership ou a, account ou an, posibilite w la, li rete la. Ok? Donk, konsa, se 35 pwen an konpayi a li mande pou w fè. Si w ka fè plis ke sa, pa gen pwoblèm avèk sa. Men pou kenbe w nan sistèm nan, ou fè 35 pwen. Donk, pou zanmi nou yo ki ap tande nou, donk, efektivman, jwenn Melaloka, konpayi santi bon sa, li pa difisil. Se yon bagay ke mwen menm ansanm avèk ou e ansanm avèk nou menm ki ap swiv mwen la, n abitye fè toutan. Se ke pa gen nou youn la k ap viv anndan lakay nou ki pa itilize de pwodui pou clean anndan lakay nou. Nou fè sa. That's true. Lide a li trè senp. Nou tout ka fè l. Donk se ke kote ou konn abitye achte pwodui ou sèvi lakay ou a, donk kisa w ap fè kounye a, se jis chanje. W ap chanje magazen, w ap chanje store, kounye a la w pral chwazi pou achte nan konpayi ki rele Melaloka a. Osi senp ke sa. Mwen reyalize ke sante yon moun se yon bagay ki enpòtan anpil. Paske si w malad, ou pa ka fè anyen. Se l'une des raisons ki fè ke m ap ankouraje nou, pwodui de kalite, pwodui de vitamin ki bon pou sante nou, mes chers amis, sa li pa negosyab. Nou pa negosye li, se pou nou pran swen tèt nou si nou vle rete an sante, se pran swen tèt nou, pran de pwodui natirèl, pwodui ki fèt a baz de fèy ki bon pou sante nou. Donk se lide a sa. Nan moman kote n ap viv la, sa ki pi enpòtan pou yon moun ap chèche se lasante. M panse ke rankontre Melaleuca se ka youn nan pi bèl eksperyans yon moun te ka fè pou jwenn yon konpayi ke w ka fè konfyans. Ke w ka fè konfyans paske sante an li vin vrèman rare de nos jours. Men nou p ap fini videyo sa, nou p ap fini, nou p ap fini show a san ke ou pa prezante, byen ke nou pa gen tout gam de pwodui Melaleuca yo. Si yon moun vle ou ka ale sou melaleuca.com pou al gade rès yo. Men sa nou genyen avèk nou la, m ta renmen ke mesye Metellus prezante yo grenn pa grenn, di nou kisa yo ye, etc. Vwala, se trè byen. Nou genyen kèlke grenn la, donk nou kapab ba w kèk ide de yo menm kòman pwodui sa yo efikas pou nou menm, pou mwen menm ansanm avè w. Donk nou genyen pwodui sa, li rele Renew. Sa se yon krèm. Lè w itilize krèm sa w fin benyen, ou pase krèm sa sou ou, èske w konprann? Li pèmèt ke po w rete swa, swav, epi li pa kite grès sou po w. Hein? Gen, nan lang amerikèn nan yo di dry skin. Yon moun ki lè w fin benyen, ou pafwa konn gen men w vin blanch oubyen pye w vin blanch, ou itilize krèm sa nan men w. nan pye w, nenpòt kote. Donk konsa, li rete rezève pandan tout jounen, ou pa bezwen sèvi l 3, 4 fwa. Yon sèl fwa ou pase li, ebyen men w rete byen clean, byen swav, se bon bagay. Pwodui sa li menm se pwodui pou rense bouch ou. Lè w tande w fin bwose avèk pat dantifris lan, ebyen ou pran yon ti tak paske li konsantre li menm. Konnen se bon bagay ke li, ou pa bezwen anpil. Ou pran yon ti tak ou mete l nan bouchon an, epi ou mete yon, ou melanje l avèk yon ti dlo, ou rense sa nan bouch ou. Lè w leve maten, avan w al kouche, ou fè sa, li pèmèt ke kras pat dantifris lan, ebyen, ki ke w te bwose bouch la, li clean epi li dezenfekte anndan bouch ou, li touye jèm anndan bouch ou, zansiv ou yo, li pèmèt ke ou vin yon moun ki gen bon alèn, èske w konprann? Lè w ap pale avèk yon moun, donk pa gen pwoblèm. Èske w konprann? Ou itilize pwodui rens sa, li trè bon osi lè nou fin bwose pou nou rense bouch nou. Sa se yon shampoo ki herbal, se yon pwodui de meyè kalite ke l ye. Se yon ti bagay tou piti ou mete nan men w epi w pase nan tèt ou, li clean tèt ou. Alò se pou gason sèlman, pou. E bon, e sa se. Multisex? Sa li multisex wi, fi ka sèvi avè l, gason ka sèvi avè l. Men mwen menm, medam yo m ap ankouraje nou pou frè nou yo, pou mari nou, hein, nou ka achte sa mete l nan twalèt la. Èske w konprann? Lè mesye a fin benyen l, fin savone l avèk savon Melaleuca wi, savon Melaleuca yo, epi lè fini li pase sa nan tèt li, ou konnen, li fè tout semèn nan l ap travay, li swe, hein, nan tèt li, èske w konprann? Si l pase savon an sèlman, li p ap fin tèlman klere. Men li pran yon ti shampoo l pase nan tèt la, believe me, kwè mwen, croyez-moi, donk efektivman, tèt la ap klere, tèt la ap trè bèl, ok, sa se meyè kalite. Pou fini, sa sèlman, nou genyen pwodui sa. Sa se yon pwodui mirak ke li ye, mes chers amis. Nou rele li la santé totale. Paske pwodui sa, lè w bwè l, li pa yon medikaman. Èske n konprann? Donk se yon pwodui natirèl ki li fèt a baz de fèy. Pwodui sa gen pou fi ladan l, gen pou gason. Gen pou moun ki gen mwens ke 50 an, e osi genyen pou moun ki gen plis ke 50 an. Èske n konprann? Donk se ke lè w bwè pwodui sa, li lave san w. Li vin regilarize sante a. Kèlkeswa tip maladi ke ou genyen, ou bwè Peak Performance lan, konpayi a tèlman konnen ke li efikas, yo ba w, ebyen, 60 minit. Aprè inèdtan ke ou bwè li, se pou w santi ke ou kòmanse jwenn yon rezilta pozitif, hein, de pwodui a. Donk, sa pèfòmans lan, ebyen, lè w bwè li, ebyen, li pèmèt ke sante a rete kòdyòm, sante a vin yon sante wobis. Se sa k fè yo rele l Peak Performance. Tande, nan pèfòmans lan, ou wè, ou kapab pèfòme trè byen. Alò, mesye yo, kreyòl pale, kreyòl konprann. Si nou vle jwenn yon bon rezilta, pa gen bonjou epi va. Èske w konprann? Avèk Peak Performance lan, li ba w enèji. Èske w konprann? Li ba w enèji, li ba w anpil, hein, kapasite, ebyen, pou w kapab vrèman jwe match foutbòl ou jan ke w sipoze jwe match foutbòl, pou w pa gen konplenn, pou w pa gen plenyen. Èske w konprann? E se pa sèl ou menm. Ou achte youn pou ou, youn pou sèvant lan. Si nou toulède bwè pwodui sa a, alaverite, ebyen, lè travay nou gen dwa rive, epi nou rele ni n ap a inèdtan reta. Mèsi anpil Mesye Metellus. M vrèman remèsye w pou pasaj ou nan Church of Glory Promo. Paske pasaj ou vrèman edikatif e trè anrichisan. Mèsi. E m panse ke ou pote on bagay pou nou petèt ke nou pa t konnen nou pa t genyen. Wi. E s on plezi pou mwen pou m te resevwa w jodi an. Ou menm tou, l ap on plezi pou mwen pou mwen resevwa w nan pwochen edisyon Church of Glory Promo. Ou gen sèlman pou rele nimewo sa a ki anba videyo ke w ap gade a. E si yon moun ta renmen vini yon preferred member, ta renmen antre nan Melaleuca, ki nimewo li kapab kontakte w? Se trè enpòtan, nimewo pa mwen, sè Sarah, se 786 488 79 77. Konpayi a li ofri opòtinite sa a. M ta swete ke nou menm ke nou sezi l. Se yon opòtinite kote ke lè w vin manm, ou ka itilize pwodui nou yo a. Nimewo 2, se ke si w vle vin yon distribitè, ou ka fè kòb nan òganizasyon an. Donk, se yon opòtinite ke l ye. Ou ka achte pwodui a si w vle vin manm sèlman, ou pa vle vin yon ajan pou w ta refere lòt moun. Ebyen, m kapab di w, si w gen yon 100 dola nan men w, ou ta vle 100 dola sa a pase a yon 120 dola, 130, 150 dola pou fè kòb ou grandi. Ou ka achte pwodui a epi ou revann li avèk lòt moun. Men, gen kòb la, men se pa la maksimòm kòb la ye pou pèmèt demen si Dye ve, ou ka reyalize kèlkeswa gran pwojè ke w genyen. Kòb la se nan ede lòt moun fè kòb nan konpayi a menm jan ansanm avè w. Ou antre ou manm, kounye la ou ta, lè w antre ou manm ou achte pwodui a, kounye a w ap distribiye pwodui a pou konpayi a avèk lòt moun. Men sa ki enpòtan kounye la, si w ta vle mete lòt moun achte pwodui sa menm jan ansanm avè w, ede w a sikile pwodui a, ebyen se la kòb la ye. Sètadi ke lè w vin manm, ou refere yon lòt moun nan Melaloka pou moun an vin manm tou, konpayi a peye w difèt ke ou te refere yon moun a yo menm. Donk se la opòtinite a ye. Se sou nòt sa a ke n ap tèmine Church of Glory promo jodi an. Mesye Metellus te ba nou nimewo telefòn pou nou te kontakte l. E mwen menm si w vle kontakte m ou deja konnen nimewo ki pral pase anba ekran an. E n ap gen link lan tou si w vle ale dirèkteman sou account pa m nan pou fè kèlkeswa sa w vle, entwodui w like a preferred member oubyen on regular customer, m pa gen pwoblèm, ou kapab rele nou oubyen ou kapab kontakte Mesye Metellus. Wi, se toujou Sè Sarah, 786 488 79 77, ankò yon fwa, 786 488 79 77. Se te Sè Sarah Jean François avèk ou nan Church of Glory Promo. Pa bliye jodi an nou te resevwa Mesye Dorcellus Metellus. Ankò yon fwa, mwen di w babay e a la pwochèn pou yon nouvèl edisyon de Church of Glory Promo.